Yo, sa k gen la, mesye? Sa k gen la? Sa k gen la? Ye. Apa nou reyini la, nou pa gen anyen la, sa k pase? Bon, monchè, m pa wè Davido, m pa wè okenn nèg, pa wè baz la frèt la. Men baz la kraze, mesye. Non, monchè, kraze. Pa gen Mercado Brea la pou nèg ta fè la. Sa k gen la, sa k gen la, mesye? Sa pa la, mesye, men. Sa k pase la? Bon, nan geto pral ou menm? An novanm ou ye? Gade tenten, mesye. Lè pa fawouchè konsa kontra. El pè fawouch. Yo la. Yo. Gad ti figi misye li menm, ou pa manje ou menm? Yo, si m pa bat avè w, respè m gen pou ou. Non, monchè, pa gen nèg ki ka goumen avè m, frè. Non, granmoun ban m do bagay. Wè, jodi a, patnè, gade, pa gen kòb, baz. Nou bezwen bwè la, baz. Nou konnen m chak. Wa, monchè, man, ti yon bagay sou tchak moun la tou. E pa gen kòb sou ou, men e pa la. Toujou bezwen fawouche moun, tandike lè yo fè fawouche ou, nou pi gran pase nou e granmoun nou ye. Nou ka bay nou fawouch, nou pa ka ban fawouch. E pa pè nou pè w non, djab. Nou pa pè w non, djab. Nou gen dwa gen respè pou ou antanke pèsonaj. Nou ta renmen konn kawo? Sak kawo? Talè n ap konn jòj. Sak kawo? Lè nou granmoun konsa, nou toujou ap regle bagay malfèktè. Granmoun, ban m di w sa, Wozanfè te fè plis ke ou, tande. Nou ta renmen konn kawo. Non, eh, granmoun, ok, ok, ann kite sa, mesye, ann kite sa. Ann kite sa, mesye. Antouka, mesye, mwen, m pa kwè m ap ka ret la ankò paske nou pa gen anyen la la. Ti mesye, ti mesye. Oh, men Davido, wi, papa. Eh, ki bò ta fè, men gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Gen yon bòt pou ale a. Gen bagay. Jan fredi ap fè vibe sou mwen la, ti bagay sa bon m bwè pou kont mwen, mesye. Sa k pase, sa k pase? Met sa nan tèt nou. Chita, papa, vin chita, men. Met ba la atè, men. Sa k pase? Sa k fè sa? Ay pou m bwè pou kont mwen. Ah, monchè, David, bon, si monchè pa ka vin nan yon baz, nou tout la, nou pa monchè. Frè, sa k pase? Sa k pase? Ou genlè gon pwoblèm. Men bon, si monchè, ou pa bezwen vin chita la, bro. M pa pran sa nan men w, papa. M pa konn kote w jwenn nan bagay la. A bon, vin gate men, nou pa pran sa non, papa. Kè m kontan, mesye. Yo, yo, lage bagay la non, men. Sa ap byen pase. Nan kisa? M p ap ka fè nou tande vwa fanm sa. Sa k pase? Si poko fanm la brile. Nèg sa pa janm pa gen fanm vre non, men. Shit. Yo, ou konnen men patnè men. Ey! A pa misye la bagay la men. Monchè, bagay sa men. Pa misye la bagay la. Yo, kache. Wi, bebe. Bagay la ban m pwoblèm. Met bagay la atè pou nou bwè men. Kot bagay la ban mwen non, djaz. Mwen m ap retire mask mwen men. Yon nèg konsa papa, nèg yo konn vin di wi. Mesye kite bèl non, mesye, n ap toufe. Mwen byen avè w. San peche la jis move mesye. Mesye, m p ap ka ret konsa non. M p ap ka pran nan men nou konsa non, gade. Sa k pase misye? Misye genlè pran move mesaj. Ebyen ba yo konsa yo ye, e lè yo nan malè, e lè sa ap tounen nan baz. Misye ap kriye men. Oh, ap kriye men. Bon, talè m kwè w p ap depale avè nou, sa k pase? On kout kouto pran? Mwen jodi a mesye, m ap tiye madanm mwen mesye. Sa k fè sa? W ap tiye madanm ou? Shit, men sa k pase misye men? Tiye mwen mesye. Ban m di w, Lè yon fanm pran mèt la, e gason tounen sou li papa. Di m ki moun ki fè w aksyon an bòdè. Ou konnen mwen m la m prè pou m ede w. Yo, frè, m di w yon bagay. Wè nan moman sa baz. Moun pa kriye pou moun ki mouri non. Kowona pa nan kriye nan moun frè. Sa k pase, sa k pase? Ou di w ap tiye madanm ou, sa k pase? Li fè 14 an avèk madanm mwen mesye. Li fè 14 an ban m manti mesye. Ki manti l ba w? Sa pi rèd. Sa pi rèd. Sa k pase? Ki manti l ba w? Met gason sou ou non dyab. Sa k pase? Men pale avè m, men pale a patnè w. Sa k fè w la? Menm si talè w ta imilye nou, se. Èske se yon bagay m ka regle menn? Gen tout tan sa avèk madanm mwen mesye. Pawòl pa gou non. Depi tan m avèk madanm mwen, madanm mwen toujou di m konsa m se bon gason. Yè swa m soti avèk yon fanm mwen, e fanm nan fèk rele m la. M ap pale avèk fanm nan nan telefòn. Li di m konsa m p ap soti avèk yon fanm paske m twò lèd. Ah, madanm ou ta ba w manti. Ah, monchè, vin mennen m al di fanm, vin mennen m kot fanm mwen. Gade, mennen m kot fanm sa a. Pou m fè l peye bouch li. Li pa gen dwa fè sa. Oh. E mwen yo di bagay. Pèsonaj wi. Ou fè sa vre pèsonaj. Pèsonaj yo di w wi. Ou konnen m gen kran. E se zanmi m p ap janm lage w monchè. Antouka, m espere ke w fè tout bagay vre pou misye. Ou konprann? Ah monchè. Ki fanm ki di w sa? Kiyès ki di w? Ah. W ap kraze manzè. Mèt la, ou wè, li p ap dòmi aswè a brother. Oh, men misye pa ka ale konsa non men. Patnè nou gen pwoblèm men. Se a gen pwoblèm men. Gen pwoblèm. Ki moun sa menm? Monchè, m pa vle di w sa pèsonaj men. Sa k pase? Ou wè, ou mèt di m. Paske mwen menm ou wè lakay pa m, lakay mwen gen lòd. W ap kraze manzè pèsonaj. M di w m ap kraze l, w ap di m si m ap kraze l. Oh, pale non frè. Mwen di pa bon. Pale, pale frè. Ti sè w la. Ki sè? Ki sè?